ki te samdi 16 oktòb 2021 an, genyen yon polisye ki afekte nan inite BLTS rive viktim anba men bandi nan yon patwouy ki t ap pouswiv 2 machin ak bandi ki te fè yon kidnapin nan ri Kamo, Pòtoprens. Etienne Pierre France Richard se non jèn polisye sa ki li menm rive sakrifye vi l pou l te eseye sove yon sitwayen ki se mèt Patrice Derenancourt ki fè pati bawo avoka Pòtoprens e li se pwofesè dwa nan plizyè inivèsite nan kapital la. Malgre lanmò Etienne Pierre France Richard, sa pa t anpeche lòt polisye yo kontinye mennen batay la soti nan tèt ri Kamo pou al bout jis nan ri Monseyè Giyou, tou prè gran simetyè Pòtoprens, kote yonn nan machin bandi yo te rive fè aksidan e yo te kouri kite l. Malgre tout efò polisye yo te deplwaye, bandi yo te rive pati ak mesye Patrice e yon polisye te rive blese ak bal. Men plizyè nan bandi sa yo te rive blese pa bal tou. E yo t ap kouri kon chen fou, genyen ki al refijye yo nan simetyè Pòtoprens la, gen lòt ki pèdi wout, malerezman yo rive chape poul yo. N ap di yon gwo mèsi a tout polisye ki angaje yo pou ede popilasyon an. Popilasyon an rekonesan de jès sa a. Menm si nou pa t rive retire mèt Patrice anba grif mechan asasen sa yo, men jès nou fè a gran anpil. Nou kontinye fonse malgre nou blese, nou fè wè grandè nou. Viviana Alexis, Jounalis repòtè depi Pòtoprens, Ayiti. Toujou sonje abòne ak chanèl YouTube nou an, klike sou ikon anba adwat ekran an pou ka toujou rete enfòme ak RTA. Mèsi anpil.